Ça va bien, merci. Ok, alò, anpil moun ki sot gade w la, sètènman ki wè w la, di, waw, gade li, gade li, gade li, tout sa. Alò, Jessica sot di nou talè a, se te premyè eksperyans ou. Kòman w te viv eksperyans sa? E m kab di se te yon eksperyans ki te ekstraòdinè, paske se premye fim mwen, e sou yon plato ki gen yon pakèt pwofesyonèl, e gen Jessica ki ap dirije mwen, se te yon bagay ekstraòdinè, paske Jessica se te yon, m kapab di se te yon modèl, se te yon moun ke m te renmen gade, paske m te renmen jan l ap jwe e tou. Donk vin pase casting pou yon fim ke Jessica reyalizatris, se te yon bagay ekstraòdinè, kwa. Ok, trè byen. Alò, se si ke se te premyè eksperyans ou, gen bagay ki te difisil pou ou, konsa tou gen ki te pi fasil pou ou. Pale nou enpe de eksperyans sa, kisa ki te pi difisil pou ou? E sa k te pi difisil mwen, se te ret kanpe dèyè yon kamera. Paske m pa t konn kòman pou m konpòte m, kwa. M pa t konn kòman pou m ye, kòman yon aktris dèyè yon kamera dwe ye. M pa konnen. Epi se, m debite nan teyat. E aprè m vin, bon, chantez a la baz, e debite nan teyat, epi vin aktris. E lè w ap jwe teyat, se yon art vivant, gen piblik anfas ou, donk gon koneksyon. Men dèyè kamera, ou konnen men ki sèn pou jwe, men kòman pou konpòte w, men ou pa gon piblik avè w, kòmsi ou ka transmèt emosyon yo. Donk se te un petit peu difficile, mais possible. Voilà. Men lè w gade kounye a la, eksplwa w, jan w ap pase atravè fim lan, donk, e feedback yo, kòman w ap viv moman de siksè sa yo? Bon, si m ap pale de feedback, m ka pou m kouri la. Paske, m kab di, pou m pa di tout moun, m ap di majorite moun ki pale avè m de fim nan, de pèsonaj ke m jwe a, yo satisfè, yo twouve ke m jwe byen, e se yon bagay ki ekstraòdinè, paske li difisil pou moun di w lè w fè yon bagay ki byen, yo plis ale nan bò kritik lan. Men lè m jwenn yon moun k ap di m ke, oh, bravo Néhémie, tu as bien joué. Donc, alors, Néhémie, c'est son vrai nom. Oh oui, Néhémie Bastien. Voilà. Alias Freda. Freda. Alors, très bien. Donk, mwen menm pèsonèlman, m pa vle kite la san m pa felisite w paske mwen menm pèsonèlman, mwen renmen jan w act nan fim lan. Bravo. Ah, mais merci beaucoup. Alò, moun ki poko gade yo, sètènman, y ap gen plis anvi toujou. Donk, demen, se pral Jeremi. Alò, kòman ou pral rive sou moun Jeremi yo demen? Ah, bon, m espere ke tout bagay pase byen, menm jan ke li pase la Okay. E m espere ke moun yo enjoy fim nan, yo enjoy moman, epi de ti echanj aprè pou yo di kisa yo panse de fim nan, e sa yo renmen e fòseman pa renmen, paske n ap jwenn sa. Epi pou fim nan kontinye fè wout li. Trè byen. Alò, sètènman, m konnen w fatige paske nou la depi maten, men se te yon grann premyè. Èske n ka espere tou bònman yon karyè nan sinema de Néhémie? Ben wi, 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 m kab di sa paske, ah, wi, ça va continuer paske, epi mwen jwe nan yon dezyèm fim ki poko sòti, Malatchong de Bruno Mural. Epi genyen lòt pwojè an kou ke m p ap twò pale sou li. E vwala, nou kab tann ke Néhémie gon kontinwite nan teyat. Trè byen. Donk, sinema. Trè byen. Alò, si gon bagay ke m ka swete w, se siksè. M swete w vrèman, vrèman, vrèman siksè sou tout wout la nèt. Anpil limyè sou wout ou. Mèsi bokou. Anpil limyè sou wout ou tou. Mèsi bokou, sa fè plezi. Mèsi. Dakò.